Ti, m ap di bonswa, kòman w ye, brother pa m? Apa nou, apa nou. M wè vwa byen prepare la aswè a. M dòmi, Richie. Richie, non, m dòmi, m dòmi, m dòmi. Nou sòti, men nou dòmi tou, wi. Richie, m p ap ba w manti, wè lè w pa dòmi. Monchè, yon moun ki pa renmen dòmi, ou mèt tou mouri. W a fè yon sèl dòmi. Richie, nou dòmi, men nou byen dòmi tou, wi. Nou te yon anpil fatig ale. M kwè semèn sa, m kwè m fè, m kwè m pa fè show lendi avèk vandredi. Nou te fatige anpil, Richie. Yeah. Men, yon sèl dòmi an pa fin twò bon, non. Bon, Richie, priye pou nou. Richie, nou konnen, nou pa t fè show lendi pase, e lendi sa nou la. E kòman wikenn yo te ye nan lakou Montréal? Bon, e avan tou, m salye tout sipè branche yo. An di yo tout on, bon, ouvè kò yo nan cho a, cho peyi a. Yo nan va, e n ap salye mè la, n ap salye Huguens The Boss, nou gen Nani, n ap salye Franciane, Sherley, Johnny Boy, Reggie Mix, Michel Blaise, La Douceur Show, nou gen Blanchard, Trompon, Sia, Gino, Rony Guerrier, Johnny, Jobison Laria nan lakou Montréal, nou gen Kessy King, nou gen Don Chichi, staff Rezo Mizik nan lakou Ottawa, Marco, Carlo, Nao. Don Chichi se yon blofè. Don Chichi se yon blofè, mesye. Jolène Bass, n ap salye Herby Metellus, nou gen Carl Domon ki ap koute nou, ensi ke Mixinova. Nou salye tout moun nèt an jeneral k ap koute show a. Donk, bon, se sa. Romeo, m pa konnen sa w gen avèk Ah, Don Chichi, Don Chichi, Don Chichi, kòman w konn sa? Se yon rat mòde soufle li ye. Don Chichi se yon rat mòde, se yon blofè, blofè, blofè. Se youn nan rezon ou wè JP retire Don Chichi sou li, men misye gen, se yon blofè, blofè k ap mache sou moun. Wè sa m di w? Non, pa fè sa. Bon, se pa fòt, bon, non, non, tande m, m pa t konnen l konsa, non. Bon, gen de, depi l fin antre nan kòlèt Dadou a, misye vin tèt anba, menn. Wè sa m di w? M pa vle pale de Don Chichi, m pa vle bay Don Chichi tout valè sa yo. An tout kote w ap antre, Richie, ann pale kòman te ye. Monchè, ou konnen se koulye a m wè zanmi gate zanmi, m pa janm konn sa non papa. Zanmi gate zanmi. Don Chichi, lè m rankontre Don Chichi, mwen, misye te nòmal wi, misye te nòmal. Koulye a misye tèt anba, ap ranse menn. Bon, kòm se yon bagay ransè tou li ye. Ou mèt pale Richie, m pa byen antre nan tout detay sa yo menn. Bon, bay, kite zanmi m repo, papa. Bon, e zanmi m li ye, e zanmi m li ye tou, e zanmi m li ye tou, men. Kite zanmi m repo. Li nou bay tèt anba ap ranse nan figi moun tout lasent jounen. Rat mòde soufle. Kou l nan ekip Klass la, l ap pale bèl, lè l nan staff nèg yo. Men kou l pa la, la avèk tèt anba parèy li a la, tenten nèt sèlman. Ou mèt pale Richie, ann fèmen dosye sa. M pa tande moun sa yo. Ankò, alright. Donk, se sa. Donk, bon, Romeo, il est vrai que lundi dernier nou pa t fè show vrèman, men nou konnen te gen kèlke aktivite ki pase disi la. E nou gen Keyòs nan lakou Monreyal ki t ap fè avèk yon gran, yon djaz ki t ap fè grand premyè li, ki se Link, e nan lakou Monreyal. Yon sware ke sa se te pou le sware ki te 29 mas la. Se nan menm sware sa tou, gen yon gala tou ki t ap fèt, kote ki avèk yon radyo ki t ap fete 50 an, Radyo Centre-Ville. Epi yo te pran Tabou Combo ki fè yon bèl gala avèk yo. Avèk Preselo, m wè Preselo ki te devan. Ki te, wè, Preselo ki te deplase avèk. Pa di yon fèt konsa Richie ou te ret kouche dòmi non menn. Non, pa gen kouche dòmi, m te nan lari, Romeo. Bon, m pa note. M te nan lari, donk ou konnen. Ou pa t nan tabou a? Non, m te chwazi al lòt bò a, paske se yon premye. Yo pa t envite w tou. Yo pa t envite w, paske m pran nouvèl la tou, yo pa t envite w, si yo pa t envite w tou. Non, non, ou konnen nou pa bezwen bagay sa. Afè pa envite, afè pa envite a, pa gen bagay konsa. Depi w pa tou di vaytchè bay la, Richie Cool epi y ap di w antre. Non, pa gen bagay konsa. Se jis ke m te twouve, m te jije l nesesè, se yon gwoup k ap fè premyè soti yo, e nou menm nou pa vle ke se moun ki pou ap vin di nou kijan tèl bagay, kijan tèl mizik, konprann? Nou te bay opòtinite a ladan l, men yo fò. W ap danse tabou depi w piti. Wi, wi, nou bouke, nou bouke, nou bouke wè Tabou Combo k ap jwe. E, donk se sa. E Link lan se yon jèn djaz, yon djaz ki konplè, lè m di konplè a. E yo jwe avèk batri, tanbou, yo gen de gita, yo gen de kibòd, e gon chantè, gon dam k ap fè kè. Donk se yon djaz ki konplè. Yo pa gen, non, li pa konplè non, yo pa gen van ladan l. Li gen van ladan l? Bon, e van, ou ka wè, ou ka konte konbyen djaz ki gen van. Demi konplè, demi konplè, demi konplè, on di demi konplè, on di demi konplè, demi konplè. Pi fò djaz nan Chiang Mai nan demi konplè, wi. Wè, men mwen, sa k fè m di on lage l konsa, demi konplè. Ah, ok, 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 ok. Non, se tout djaz Montréal nèt, wi, ki demi konplè a. Pa gon djaz Montréal, non, ki, si m ap gade la nòt sa, m konn ap wè yo la. Non, le pli souvan, gen de twa ki gen bon liy van ladan yo, wi. Bon, ou konnen, yo, sa k gen van yo, se pa, van an pa kote pou l ta ye a. Ok, ok. Ou va byen di. Ou konprann? Ou mèt pale, ou mèt pale. Le pli souvan, se sa k gen. Donk, se sa, se te pou 29. Epi, samdi ki sot pase a, nou te gen yon lòt djaz o non de 911 ki t ap jwe nan yon sal Empire Royal, nan lakou Montréal, ensi ke te gen yon omaj tou avèk yon animatè ki se Pierre Michel Bolivar, yon ansyen, e yo t ap onore, yo t ap onore, n ap plis, mwen m te plis nan sware sa a, m te twouve l enpòtan pou m te bay prezans mwen Romeo. E sa m pral di la a tèlman enpòtan paske se la pou wè ke pa gen vrèman sa yo rele amoni, tèt ansanm nan nivo bagay medya, medya sa n ap pale a. E Romeo, misye pa yon moun ki fèk ap vin fè radyo bò isi a. Se yon nèg ki t ap fè radyo, ki gen kaziman prè de 30 an t ap fè radyo anndan Monreyal. E y ap rann misye yon omaj. E lè w parèt anndan yon kare konbyen animatè? Pa gen plis ke 3 animatè, non. Bon, ban m ba w rezon an. Richie, ou konnen nou menm fò n pale tou, n ap ba w rezon an tou. Ou di plis ke 30 an, fò m di w moun ki t ap tande misye yo tou, epòk sa yo, moun sa yo, yo pa sòti ankò. Sa se youn. E koulye a, animatè n gen yo, se de animatè kòmsi se moman sa a y ap pran lari. E si yo pa t janm tande e pale de li tou, lè l te sispann fè radyo, sa se yon lòt ankò. E gen anpil bagay ki, gen anpil rezon, gen anpil rezon pou sa rive sa w wè a, sa w wè a, paske mwen menm resamman la samdi a, m gen pou m pale de lè m antre nan var, se prèske menm bagay la. Ou mèt fini Richie, paske ou menm ou te gen chans, ou te gen chans ou te tande misye lè l t ap fè radyo, men se pa tout animatè ki si Montréal ki te gen chans sa a. Ou wè sa m di w? Epi moun ki t ap tande l yo tou, sa k mouri tou, sa k mouri deja, paske misye gen laj, sa k mouri deja, sa k pa sòti ankò, ou konprann, sa k konvèti tou, yo, ou konprann, se tout sa yo, brother, tout sa yo, mele ansanm. Antouka, se byen, se domaj, se domaj, men kanmenm, gen Chato Promo, se Pierre Marcelin ki te fè pran linisyativ la, ki te jije fò l te onore misye, e misye jwenn vrèman, e pou gwoup moun ki te deplase, men ki te al vrèman bay misye love la. Donk, mwen wè kè misye te kontan, donk se te yon bèl bagay. Donk, nou di yo, òganizasyon sa a kenbe la, paske yo konn se moun ki ou bay valè ki konn valè w tou. Wè, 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 wè. Kòman w di, kòman w di, kòman w di, misye pa fè radyo ankò, kòman w di misye rele? Misye rele Pierre Michel Bolivar. Pierre Michel Bolivar, ok. Bon, wi, e, bon, misye pa vrèman gon radyo stab kounye a, se yon nèg ki nan fen e bagay li tou, ou konprann? Ok, ok, ok. Misye pa jèn, jèn, jèn ankò. Ok. Men kanmenm, donk, se youn nan moun ki te gen vwa nan lakou Monreyal. Donk, misye te gen. Mesaj m ap voye pou anpil ti jèn ki nan radyo Monreyal, fò n ta pran de twa achiv wi nan men two sa a. Plis ke 30 an, misye gen anpil bagay wi, Richie Colandon. Si m Monreyal, si m Monreyal, m ta fè l ban m de twa bagay wi. Hein, avan l ale. Avan l ale. Bon, fò pa m konnen tou, m ka al anvann tou. Pou raple w, e lè Joseph Dieudonné ap fè mèvèy avèk mizik ki te gen Mandela sou li, e tout aksidan sou albòm La Roseau. Se sa m di w, Richie. Moun ki ap tande misye, moun ki ap tande misye, yo fin mouri. Li ki ekri yo? Misye ki ekri mizik sa, konpoze, ekri, tann mwen, Richie, ban m ba l yon kout siflè. Fòk m wè la Monore la, m ba l siflè a, Richie, men siflè sa, fò m ba li l, paske sa m pa t konnen, sa m pa t konnen, se sa k fè m di non, se sa k fè m di jèn, ti jèn k ap fè Radyo Montréal yo, chèche wè avèk mesye sa pou l ka ban nou de twa bagay vrèman enpòtan. Richie, m gen pou m Montréal, tanpri fè m kwaze avè l pou m fè yon dezèdtan ap pale avè l, pou m pran anpe bagay nan men misye. Ban m ba l yon siflè ankò. Non, w ap jwenn. Wè, se yon lòt siflè w ap tande wi, sa se Kessy King ki kondi soti Orlando, li di Romero, m pa t renmen premye siflè w te gen l pa t gen grenn ladan l, sa a gen menm 6 grenn ladan l Richie. 6 grenn ladan l, sa k fè l tranble konsa. Ou mèt kontinye Richie. Ah, Kessy King, Kessy King jwenn yon souflè ki soti nan yon bann. Ah, m konn kote l soti, men l ap byen pase. Pote ba ou, kounye a ou pral ouvè kò w nèt nan jou a. Oh, bon, wè, premye moun ki jwenn siflè a, se zanmi ke n ap pale de li a. Eh wi, Pierre Michel Bolivar. Pierre Michel Bolivar. Bon bagay Pierre Michel Bolivar, nenpòt lè m Montréal, n ap kwaze, fò m pran de twa achiv nan men w, enpòtan, enpòtan, enpòtan. Non, byen antandi. Epi bon, sa nou pral di, nou gen wikenn sa k ap vini an, nou gen Ti Linèt e k ap Montréal avèk Tcheke e k ap jwe e wikenn sa. Tout moun envite. Answit, semèn, e wi, semèn Pak, nou genyen 5 lan, Tony Mix, e gen Yeni Martelly, ensi ke Florence, e k ap jwe nan Amiens. Epi gen Oswald Ben, Michael Guirand, Steve G. Bryan, epi Kadi Nelva nan yon konsè k ap fèt nan Place des Arts. Apre sa, nou gen Tropicana li menm ki bay tout moun randevou nan Centre des Congrès Renaissance nan lakou Montréal, Canada. Sa se pou le 20 avril. 26, nou gen Bèl Touch nan La Providence. Gen yon konsè avèk King Kino Phantoms nan sal Amiens nan lakou Montréal, Canada. Diapazon Band bay randevou le 3 me nan La Providence. E ensi ke nou genyen anivèsè e tele radyo Sakrifis k ap fete premye anivèsè yo le 9 me nan La Providence. Le 10, se Tamara Suffren e nan espas Le Vrai Monde à Montréal. Disip, 18 me, an palan de Disip Romeo, kounye a w nan kwizin nan, di Disip, di mesye Disip yo repran antre, repran lòt albòm yo. Manyen lòt albòm yo. Paske e menm staff sa ki te la, e nou wè jan lè premye gwoup sa te la, ki jan mesye yo t ap jwe an kalite mizik. Men kounye a nèg yo retounen sou plas yo, djaz la ap jwe bèl, donk fè nèg yo retounen, pa kenbe menm playlist yo tout tan. Pale avèk Gazzman paske. Ban m ba w yon siflè. E siflè w bezwen m ap ba w l. Ou merite l, w ap pale bèl. Ou merite l, w ap pale bèl. Y ap tande w la tou. Y ap tande w la tou. Ya, se trè enpòtan. Vakam Tcheke, se pou le 24 me nan lakou Montréal. Ti Claude Marcelin, Djapot, 30 me nan la Providence. Festival lokal, trè enpòtan. Festival lokal de Montréal. Tout djaz Montréal yo, nou jwenn yon festival ke yo kreye pou nou. Non, pa fè sa, pa fè sa. Non, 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 m pa dakò avè w, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Pa lage l konsa. Poukisa? Non, non. Poukisa? Poukisa? Festival mizik kreyòl ki gen pou l vin la se pou mwa de jiyè. Lionel L toujou bay chans sa a avèk anpil, avèk tout djaz Montréal. Tout djaz Montréal. Se pa sa, se pa la m ye, Romeo. Non, non. Se pa la m ye. E jan w lage l la, wi? Non, jan m lage l la, mwen di ke, mwen byen di wi, mwen di yo kreye yon festival. Non, men, non, non, sa k fè m di w, non, pa gen, Lionel L kreye l deja, li kreye l deja. Li pa ka pran tout, se vre, men chak ane li pran de twa. Non, lè m di, non, e sa se premye fwa l ap fèt, Romeo, sa k ap fèt la. Ah, ben ok, di, di, lage l konsa. Nou p ap melanje bagay yo. M pa t ap dakò melanje tou. Nou konnen, non, nou p ap melanje anyen, nou konnen festival mizik kreyòl e mete anpil djaz lokal avèk atis lokal yo an valè. Menm lè yo pa regle anyen, Lionel L tou mete yo. Lionel L tou mete yo. Wi, wi, sa nou pa ka inyore sa, sa se si, nou konnen. Ou konprann? Men se yon festival, se premye fwa y ap derape l avèk djaz lokal epi avèk anpil atis lokal k ap fèt le 31 mai dans lakou Montréal. Donk nou di yo tout byenvni. Alan Cavé nan la sware avèk Fly 524 nan la Providence, nan menm sware a. Epi se sa, pou n fini, n ap jis, ankò yon fwa, Festival Mizik Kreyòl, nou konnen se 3 jou, 11, 12, 13 jiyè. Lionel L. Donk se la nou kanpe. Lionel L, wè. K ap frape. Ok. Pa gen pwoblèm, Richie Cool. Bon, ou konnen, ou tou ba nou, nou pa t la lendi, ou tou lage pou nou, tou lage wikenn sa a tou, vrèman enpòtan. Se sa, nou pral nan va koulye a la, paske lè ap fè nou defo la. Pa gen pwoblèm, frè pa m, kenbe la, epi bon, bon show tout moun. Ok.